prezante ekran, dakò? Ah, ok, paske wi, men mwen gen plizyè elèv la ki gentan prezan la. Wi, se sa. Brèf, mwen salye chak grenn etidyan, sekrè pou fè biznis sou entènèt. Ou kapab remake, ou pa wè vizaj mwen, ok, oubyen kamera, ou va eskize nou paske aswè a kamera m nan bay ti pwoblèm. E ou menm ki apèn rantre nan fanmi an, nou di w byenvni, ou lakay ou. E non moun k ap pale ansanm avèk ou a se coach Jameson Joseph, yon etidyan nan sekrè pou fè biznis sou entènèt. E kòm dabitid, chak madi, e nou toujou fè klas sa, d'une manière kote ke ou menm ki gen yon pwoblèm teknik anndan fòmasyon an, nou akonpanye w e anplis tou, si tout fwa ke ou gen yon kesyon pou te poze, gen yon fòmilè ki disponib sou gwoup WhatsApp etidyan yo. Ou kapab arive kite kesyon lan oubyen tou sijesyon lan anndan fòmilè a. Lè sa a, lòske ou vin nan klas yo, w ap ankò jwenn repons lan trè rapid paske n ap gen ti tan pou n kapab fè rechèch. Si tout fwa ke ou gen yon bagay ki te gen dwa jis difisil pou te kapab arive adapte w, nou menm, nou gen dwa fè rechèch plis apwofondi pou n te kapab pote pou ou. Men kòm dabitid, etandone nou toujou pran yon 10 a 15 minit pou nou pran de temwanyaj e nan men chaken de nou, oubyen tou yon viktwa, an dotre tèm nou kapab di sa, ou menm ki rantre nan fòmasyon an, depi ke ou fè yon vant oubyen tou pako fè vant, gen yon oryantasyon, sa vle di gen yon bagay ou pa t ko konnen, ou vin konnen l atravè fòmasyon an, ou gen lapawòl, ou gen anviwon, chak moun nan gen anviwon yon minit, ou kapab jis arive ouvri mikwo w, di nou ki temwanyaj ke ou gen oubyen tou ki viktwa ke ou fè. Èske ou fè vant? Èske gen yon bagay ou pa t ko konnen, ou vin arive konnen l, tout sa yo. Nou ap pran tout moun ki la yo, ou gen lapawòl. Men, depi l fè 8 è 30, nou pral kapab jis arive pase a lòt se faz anndan rankont lan. Ouvri mikwo w pou etidyan ki apèn rantre nan fòmasyon an, oubyen tou ou pako konn itilize platfòm sa ki se Google Meet. Ou kapab wè genyen yon ikon mikwo. Ok, yon ikon mikwo. Si tout fwa ke pa w la li an wouj, se ke li dezaktive. Pou aktive l, w ap klike sou li. E lòske mikwo w la dezaktive, menm si ou ta pale, nou p ap kapab plis arive tande w. Men ou menm, w ap tande nou. Se tou nòmal pou w tande nou paske mikwo nou an, li ouvè, ou tande nou. Men pa w la depi li dezaktive, ou p ap kapab jis arive fè mesaj ou ta vle fè pase a. Ou kapab arive klike sou li, si w wè li an wouj, ouvri mikwo w si tout fwa ke ou genyen yon viktwa. Ok, m fè plas avèk yon etidyan ki genyen yon viktwa. Coach Luxienne, ou pa gen viktwa? Ok. Pa gen etidyan ki gen viktwa? Ok. Asireman gen lè pa gen. Bonsoir. Salut, coach Nelta. Mwen nouvèl nan klas la. Ok. M gon kesyon, èske tout etidyan ki la k ap swiv reyinyon jodi an yo nouvo tou? Ok, bèl kesyon. Coach Nelta, li apèn rantre nan fanmi sekrè pou fè biznis sou entènèt. Li poze yon bèl kesyon, li mande èske tout etidyan ki nan klas sa pou aswè a, èske se nouvo veni yo ye? Non, se tout pa nouvo veni. Ok? E sa se yon klas kote ke le jou madi, ni jou jedi tou, ou kapab jis arive jwenn swa mwen menm nan jou madi a, oubyen tou yon lòt coach jou jedi a, ou kapab jwenn pwòf la, ki se coach Michelo, pou l kapab jis arive oryante nou, si toutfwa ke nou gen yon pwoblèm lòske n ap etidye anndan platfòm Hotmart la. Ou konprann? Se objektif klas madi a. Sa vle di, ou kapab fè pati de rankont sa, nenpòt lè, ni madi, ni mèkredi, e ni jedi. Sa pa pou otan ke menm si w apèn antre, w ap kapab patisipe ni madi, ni jedi, si toutfwa ke ou gen tan. Dakò? Ah, dakò. M te panse ke m te yon ti jan pè paske m di mwen ke si toutfwa tout etidyan yo pa nouvo, gen de bagay m p ap konprann, yo pi avanse pase m. Wi, se, m konprann wi sa w di a, men klas sa yo, oubyen toujou wè madi a, ni mèkredi a, li pa gen rapò avèk yon moun ki swa li apèn vini oubyen tou li ansyen, non, li pou tout moun. Li pou tout moun, il suffit que anndan fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt la, sou platfòm Hotmart la, depi ke ou ladan, ou antre anndan platfòm sa, w ap etidye. Si pandan se tan w ap etidye a, ou gen yon pwoblèm kèlkonk, ebyen, gen yon fòmilè anndan gwoup ou ye a, w ap ekri pwoblèm nan, oubyen tou ou kapab arive ekri difikilte ou genyen sou gwoup WhatsApp ou wè ou ladan. Kounya la, gen etidyan ki deja avanse pase w, imedyatman ou gen yon pwoblèm, depi ke pwoblèm nan ou pa ka rezoud li, ebyen, nou kapab met men ansanm avèk ou pou rezoud li. Si toutfwa ke nan lè ou gen pwoblèm nan, pako gen etidyan, ou kapab ekri nan fòmilè ki nan gwoup la, oubyen tou, ou kapab kontakte pwòf la, li kapab jis arive oryante w kanmenm. Dakò? Dakò. M gen yon dènye kesyon, wi. Èske lè m ap vann pwodui nan Hotmart nan, fòk mwen peye anons? Brèf, kòm ou apèn antre nan fòmasyon an, ou konprann? E se yon bèl kesyon, an menm tan se yon gwo kesyon ki ka foule w. Sa k fè sa? Paske w apèn antre. E nan Hotmart, il suffit ke w apèn antre, ou dwe swiv premye pati, oubyen tou premye modil fòmasyon an. Pou ki rezon? Si w gentan apèn antre, ou prale nan afilye avèk de pwodui pou gentan pral fè anons, non. Ou kapab toujou wè y ap pale de Hotmart, ou kapab toujou wè y ap pale de anons, men depi ke w pako rive nan klas sa, ou dwe tann. Gen moun nan ki kapab jis arive fè anons atravè swa Google Ads ke pwofesè a deja ansenye nou, oubyen tou via Facebook Ads, e se sitou kapab jis arive fè anons sou YouTube, e tout lòt mwayen tou kapab jis arive pwomote yon pwodui, se atravè yon chanèl YouTube etou yon chanèl Facebook ke ou genyen, sa rele tráfico orgánico. Lè sa, ou pa peye pou anons, pou pwodui sa ke w ap pwomote a. Sèlman, ou genyen yon ansanm de moun k ap swiv ou, ou kapab arive e direksyone yo atravè pwodui sa ke ou menm w ap fè pale de li a. Kesyon lan, m panse ke mwen reponn li. Ou kapab arive toujou kontinye ap etidye anndan fòmasyon an pou kapab arive konprann konsèp yo. Dakò? Dakò, mèsi. M pa konn si w satisfè selon repons lan. Sa va. Ebyen, dakò. Dakò, dakò, coach pa m. E ann ale. Wi, wi, se gen yon etidyan ki fè mwen sonje tèm nan byen, se trafik peyan e trafik òganik. Dakò? Pa gen danje. Si gen yon lòt etidyan ki genyen yon viktwa, ou kapab arive ouvri mikwo w, fè n pa de li. L ap ankò trè bon pou lòt etidyan, swa ki apèn antre, oubyen tou ki gen yon semèn ou 2 semèn nan fòmasyon an, pou l kapab arive tande viktwa ke ou menm ou akeri. Dakò? Brèf, si majorite etidyan, kòm, ok, ban m wè, ou ka itilize tou de. Ok. Dakò. Brèf, nou rive nan yon lòt faz, ki se faz ou menm ki te ranpli fòmilè. M panse ke la, m al gade nan fòmilè a talè a la, mwen pa jwenn etidyan ki ekri anyen la. 3 etidyan, men se te semèn pase. Ok, se te Gasner ki te ekri, li te bezwen enfòmasyon sou teknik de vant. M pa konn si Gasner la, èske pwòf la te deja reponn, paske jedi a mwen pa t disponib pou m te patisipe nan klas jedi a. E avèk tou, kilès lòt etidyan ki te poze kesyon? Se te Jean Robert, Facebook ADS. M panse ke kesyon sa reponn deja. Coach Ruth, ou kapab arive ouvri mikwo. M wè ou leve men w. Bonswa, coach mwen. Bonswa, coach Ruth. Mwen salye tout etidyan ki sou platfòm sa a aswè a. Alò, m ap mande chak moun la, silvouplè, ban m yon aplodisman, menm si se yon grenn aplodisman pou tèt nou, pou tèt pa nou ankò. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. E mèsi, ba ou l premye, coach Ruth. Se mwen ki ba ou l premye. Dakò, mèsi. Alò, m mande aplodisman, se pou nou menm, nou chak ki reyini la aswè a. Nou merite yon aplodisman. Mwen menm, m bay tèt pa m aplodisman tou. Alò, mwen pote yon bèl viktwa jodi an. Mwen kapab gen kont Facebook mwen an. E m te gen pwoblèm nan Senya. Men Dieu soit loué, gras a Sekrè pou fè biznis sou entènèt, tout bagay regle. Mwen di Bondye mèsi. E m remèsye Sekrè pou fè biznis sou entènèt. M remèsye DG Michelo. M remèsye Coach Jameson ki pa dekouraje avèk nou. M remèsye nou anpil. E m di Bondye anpil mèsi. Nou chak ki la, ann pa dekouraje, ann kontinye travay paske nou nan bon bò a. Nou nan bon bò a, nou avèk yon moun ki anfas nou, nou avèk yon ekip ki anfas nou, ki ap ede nou, ki ankouraje ede nou, ki gen anpil pasyans avèk nou. Bon, m gen lenpresyon menm, gen moun lè y ap ede, menm lè w ta vle kouri, yo di, ah, men kite l ale, e li k p ap konnen, men non, sekrè pou fè biznis pa konsa. E se sa k fè m mande aplodisman pou nou ki la, e aplodisman pou DG nou, pou tout staff lan nèt. M kontan anpil pou viktwa sa m pote a. Gras a Dye kounye a m ka pataje link mwen an. M ka pataje link mwen an, m di Bondye mèsi. Dakò, se viktwa sa mwen pote, alò mwen te vle pataje l ansanm avèk nou. Waw, e sa merite plis ke aplodisman. Mete chalè plis nan rankont lan. E pou moun ki apèn kòm coach Nelta, k apèn antre, ou kapab wè emojis yo. Emojis yo, w ap wè genyen ti kè, genyen kote w ap bat pla men, ok, tout sa yo. Ou kapab arive fè l. Ok, coach Nelta leve men l. M pa konnen èske se lapawòl ke l ap pran, oubyen èske se nan emojis yo l t ale pou li kapab fè menm travay n ap fè a la. Coach Nelta? Wi, se pou emojis yo, wi, m te panse leve sa, kote men an ye a, se te pou m te antre nan emoji yo. Donk, mwen wè se pa la l te ye. Sorry, se pa kesyon m te genyen. Ebyen, dakò, Coach Nelta. Pa gen danje. Mete w alèz, ou lakay ou, dakò? Dakò. Ok. Brèf, se avèk yon plezi, Coach Ruth, mwen t ap gade e paj Facebook ou a talè a, paske ou te pataje l sou gwoup etidyan an. Mwen te vizite l, se a felisite. E se sa, se sa, e sekrè pou fè biznis sou entènèt li menm, li pote, wè, wè men ni, wè bèl bagay, wè, men ni. Lòske mwen klike ladan, ban mwen pran link lan la. Se trè bèl travay. E se sekrè Pwovèbis sou entènèt pa genyen, pa gen okenn diferans, pa egzanp, fi ak gason. Non, fi ap fè bèl travay, gason ap fè bèl travay. Wè, sekrè pou fè biznis sou entènèt, òtograf yo byen mache. Gade yon bèl, se kapa, oubyen tou yon, se banyè. Apre sa, li mete, se foto l la, men non paj la, ou menm ki pako swiv li, ale moute sou paj la, make Ruth Business en ligne, pou kapab arive e abòne avèk paj li a. E anplis tou, gade e travay li fè yo, ok, like, kite kòmantè, ankouraje l. E se si, Coach Ruth, ou pral gen pou kapab arive poste plis kontni sou paj ou a pou ke followers yo kapab arive gen plis lanmou pou travay ke w ap fè a, dakò? Ok, Coach Jean Robert, gen lè gen kesyon. Ah, m salye nou. M salye tout zanmi yo, pwofesè Jameson e pwofesè Michelo k ap koute nou. Viktwa pa mwen, mwen arive enstale BM mwen. E answit, mete bravo, mete bravo, mete bravo, mete bravo pou coach la. Sit wèb mwen enstale. Waw, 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 waw. E domèn, sou-domèn enstale. E answit, WordPress mwen enstale. Waw, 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 bèl travay, bèl travay. Mwen di Bondye mèsi, epi m mande Bondye pou li beni pwofesè Michelo e pwofesè Jameson, e eksplikasyon yo, yo itil anpil. E mwen kontan sa. Bondye beni nou. Ok, coach Jean Robert. Pou moun ki pral apèn jis gade yon videyo ki kote ke coach Jean Robert ap pale, coach Jean Robert se yon pèsonaj pami se tout pèsonaj ki nan Sekrè pou fè biznis sou entènèt ki gen plis laj, m panse. Dezyèm nan, m panse se coach Jolius. Moun sa yo ap fè de gran travay anndan fòmasyon an. E se si nou menm ki genyen ventèn, trantèn, gade, coach Jean Robert genyen 65 lane. Li ap aprann, li kreye sit entènèt li, li fè yon pakèt lòt bagay. E nou menm ki gen 30, 40, ventèn, ann fè efò, an nou travay plis, paske si nan laj li rive a la, l ap fè de gran travay sa yo, nou menm, nou ka fè plis ankò. Ok? E mwen remèsye w, coach Jean Robert, pa janm sispann ede fanmi Sekrè pou fè biznis sou entènèt, se dan lapriyè, dakò? Mèsi. Dakò. Kilès lòt etidyan ki te leve men l? Ok, coach Rose Carty. Ou ka ouvri mikwo, coach Rose Carty. Coach Rose Carty. Mikwo fèmen, wi, coach pa. Bonswa tout moun, mwen kontan pou m salye nou. Bonswa, coach Rose. Mwen salye espesyalman pwofesè Michelo, coach Jameson, mwen kontan pou m salye nou. Viktwa pa mwen, mwen te kreye website mwen, mwen kapab, mwen konn kòman pou mwen enpòte yon paj de capture. Se tout viktwa sa mwen pote. Mwen di pwofesè Michelo yon gran mèsi avèk tout staff la, paske l ap fè yon gran travay. Se pa tout Ayisyen ki renmen pataje konesans yo. Men Bondye fè gras, nou avèk pwofesè Michelo, nou ap avanse. E ke Bondye beni nou chak. An nou avanse, an nou kenbe men. Ansanm nou fò. Ok? Yes, yes. Ke Bondye beni nou, kenbe la. Yes, e Coach Rose Carty aswè a li vin ak yon chalè. Ou konprann? Coach Rose Carty vin ak yon gwo chalè aswè a, ni Coach Ruth. Se bagay mèveye. Mwen kontan sa, mwen felisite nou medam. E nou gen fòs, ok? E san nou menm nan Sekrè pou fè biznis sou entènèt, p ap gen chalè sa. Men gras a nou menm, nou bay anpil chalè. Mwen gen coach Jana la ki bay chalè tou, ki gen pou bay plis chalè pase nou. Ni coach Nelta ki apèn antre, e tout lòt medam yo ki nan Sekrè pou fè biznis sou entènèt. Mwen kwè nan nou menm e n ap bay plis de nou menm, de sa ke nou ye jodi a. Mesye yo, si n pa degaje nou, medam yo ap pase devan nou. Dakò? Kilès lòt etidyan ki genyen yon viktwa? Ou kapab arive ouvri mikwo w pou w kapab arive di nou ki viktwa ke ou genyen oubyen tou kisa w ta swete, ok, e aswè a, kisa ke nou ta swete fè? Paske anpil nan nou menm nan m pa wè nou mete, e se kesyon nou nan fòmilè a. Men, ki pwoblèm ou genyen pandan se tan ke w ap etidye anndan fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt la? Ki pwoblèm ou? An nou ale. Ki pwoblèm ou, si w pa genyen viktwa, ki pwoblèm ou genyen anndan fòmasyon an? An nou ale. Si tout fwa, ok, coach Apollon. Ya, bonswa tout moun, prensipalman coach Jameson. Bon, mwen pa genyen viktwa, mwen pa genyen nouvèl viktwa pou mwen pataje, men se pito felisite ansanm avèk chak moun ki fè yon viktwa e ki pataje l ansanm avèk nou jodi a. Mwen felisite yo, e pandan m ap pwofite di yo bòn kontinwite. E mwen menm prensipalman, mwen vle pote eskiz mwen paske semèn ki sot pase an, mwen pa t jwenn chans patisipe ansanm avèk nou koz mwen te reprann aktivite travay mwen. E sa te pèmèt mwen te jwenn yon enkonvenyan, mwen pa t ka patisipe koz te gen yon chanjman dorè. E mwen fè tout sa ki depann de mwen, de fason te aske pou mwen rekonekte ansanm avèk nou an chè e an òs. E mwen felisite tout nouvo veni yo tou. E felisite tou moun ki vini ansanm avèk nouvo veni yo. E mwen felisite yo paske yo fè yon gran travay. Paske de nos jours, fòk mwen di nou byen, e konvenk yon Ayisyen, e pou li rantre nan ekip sa, yow, fòk ou genyen ase langaj, fòk ou gen ase brenn. E sitou lè ou rankontre yon moun e ki kite inyorans ap mennen l. E yonn nan bagay mwen menm mwen wè bò kote kominote pa nou an, se ke anpil Ayisyen prefere e travay di olye yo travay de fason teknik. E mwen menm prensipalman, e m ap lite lontan sa, wi m ap lite lontan sa, avan mwen jwenn sekrè pou fè biznis sou entènèt, mwen te jwenn yon akademi deja e Ayisyen sa a misye ap viv Brezil. M te gentan envesti deja, m envesti nan yon akademi deja men sa pa t mache pou mwen. Sa pa t mache pou mwen e lè m jwenn sekrè pou fè biznis sou entènèt, m santi m lakay mwen. E yonn nan bagay m ap pwofite di la a, fò m bay e pdg Michelo kredi an, pou tout patisipan ki la a konnen sa. E Michelo, waw, se yon krèm gason. Lè m di yon krèm gason, se yon moun ki prè pou li kenbe men w. Se pa ou fin nan akademi an li lage w non. Men mesye Michelo prè pou l kenbe men w, waw, non, sa son bagay enkwayab. E m pa ka pa felisite l. Yonn nan bagay m ap toujou di, mwen toujou konsyan, si m pa pi lwen, se pa fòt pdg Michelo, ni Jameson, se fòt pa m. E fot de tan, ok, fòk mwen di nou byen, e m toujou nan kad salarye, m ap lite pou m kite kad salarye, e menm jan m kwè gen yon ekriven brezilyen ki di l, li di yon moun dwe genyen o minimòm 3 revni. M pa konn si gen moun ki li kèk liv e ki rankontre yon ekriven brezilyen ki pale de sa, misye di minimòm yon moun sipoze genyen 3 revni. E mwen menm mwen konnen sa, mwen konsyan e m ap travay pou sa. Annatandan mwen poko kite kad salarye, m ap fè tout sa ki depann de mwen. Lè m pa ka prezan yo, sa toujou fè m mal. Men m ap fè tout sa ki depann de mwen pou m toujou prezan. Deja, chapo ba pou ou, Coach Jameson, e felisitasyon pou pdg Michelo. E Bondye ap beni misye. E n ap grandi ansanm, ansanm nou fò, an nou avanse. Deja mwen felisite chak moun ki fè yon viktwa, e mwen avèk nou, m ap bat pou nou pa al kite m, e m panse ansanm n ap avanse. E se te jis sijesyon sa a ke mwen t ap pote. Mèsi tout moun, deja bòn patisipasyon. Se te frè nou Noé Appolon depi Chili. Dakò, mèsi. Dakò, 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 coach na Appolon depi le Chili. Ke coach Appolon genlè vle kouvri medam yo aswè avèk chalè sa. E m pa konnen si gen chalè aktyèlman la Chili, men aswè a, coach Apollon pote yon gwo chalè. E menm coach Luxène ta vle brile, menm si coach Jolis m konnen se e li k pi jèn jan nan staff Sekrè pou fè mizik sou entènèt, men coach Jolis ou pa ka pot chalè pase coach Apollon aswè a. Dakò, mèsi anpil coach Apollon pou tout mo yo. E mwen wè coach Jolis genlè leve men l, m pa konnen si se paske l wè gwo chalè sa, li ta vle pale tou. Ann ale coach Jolis, nou fè plas ansanm avèk ou. Ok, nou di bonswa, bonswa avèk tout moun, e yon bonswa espesyalman pou coach Michel ki apèn fè pati fanmi sa ansanm avèk nou. Coach Nelta Michel, ah ok, se sa. E nou di li byenveni. Bon di coach la te sot di l mete l alèz. E nou tout se konsa, nou tout nou se yon sèl fanmi. Lòske nou nan sekrè pou fè biznis, e nou konsidere nou tout se frè ak sè. Dayè nou deja frè ak sè an Jezi Kris, men nou vin nan, lè nou vin nan fanmi sa, nou vin yon lòt frè ak sè anplis. E mwen genyen yon bagay m ap di, men e pou m ap pote yon ti sijesyon pou sa coach Apollon sot di an la, ki vin rafrechi memwa mwen, kote ke li di li te envesti deja nan yon kou konsa, nan yon domèn pou l te aprann, li pèdi lajan. Men malgre l pèdi, li di l ap kontinye envesti, li p ap rete gade, paske li genyen yon desizyon ke pou li avanse nan konesans li pou l kapab travay ak tèt li. Se byen sa. E se sa k koz tou, e gen anpil moun, lòske mwen envite yo, mwen ofri yo pwodui sa, ki se sekrè pou fè biznis sou entènèt, e majorite moun yo pran nan menm kou e coach Apollon di an deja. Sou entènèt la, ebyen vin rann kont, m poko janm ka fè yon vant. Paske nou kapab di se pa tout moun ki genyen menm kalite moun sou chemen w. Gen yon sèten de gwoup moun mwen genyen ki sou kontak mwen, majorite ladan yo, se moun ki boule deja sou entènèt la. Se sa ki koz, lè m ofri yo pwodui a, yo tout derefize. Men, espwa m genyen, m ap toujou kontinye, m p ap dekouraje, paske lavi a se konsa l ye. Chemen lavi a, l pa janm fasil. Li toujou difisil. E ou menm, se jiske pou kapab dekouraje, pou abandone. Epi, pi devan, lè w pral fè siksè, w ap di, se domaj ou pa t abandone. Bon, brèf. E coach Jameson, aswè a la, m t ap kriye yon bèl viktwa, menm jan avèk coach Ruth. M t ap figire kont Facebook mwen. Men pwoblèm ki rive, paske se anndan kont Facebook la, mwen te ale kreye paj Facebook mwen an. Se yon bagay m gen pase 7 a 8 an, mwen te kreye kont Facebook la. Lè m ale pou l di mwen pou mwen figire kont paj Facebook la, vwala ke m bliye Senya. Ebyen se nan menm pwoblèm sa tou, m ap raple m kot Rick te ye tou, men gras avèk coach Mitchelo, li reyisi. Alò mwen menm, m ap pran pasyans, e m nan wout la, m panse m ap mache yon jou tou m a rive menm jan avèk coach Rick. Se sa m te gen pou m te di. Ok, mèsi coach Jolis. E kòm talè a mwen te deja fè ti parantèz sa, se dezyèm moun pami tout etidyan sekrè pou fè biznis sou entènèt ki genyen yon laj ki avanse. E lè n ap gade enèji yo, foub yo, yo gon pakèt, yo se angouman pou yo aprann, e yo aprann vre. E m sonje m lòske Coach Jolius te apèn antre nan fòmasyon an, Coach Jolius te di l pa konn anyen an enfòmatik, li te wè l te tèt anba. nan fòmasyon an lè l antre. Men jounen jodi a, bon, depi sou yon semèn, 2 semèn coach Jolius gentan achte konpitè l, li gentan fè yon pakèt travay, fè bèl afich nan Canva. Se sa, e ou menm ki apèn antre nan fòmasyon an, etan done ke ou gen dwa santi, a, ou wè bagay yo tèt anba. Non, ou mèt poze sanw. Depi ke ou gen volonte, menm jan coach Apollon sot di l, ou antoure de moun ki gen pasyans, espesyalman avèk coach Michelo e mentor nou, ebyen si jodi a ou wè m kapab ap fè prezantasyon ansanm avèk ou, ok, se gras avèk coach Michelo. Ebyen ou menm poze sanw la, e etan done ke n ap kapab arive rezoud tout pwoblèm ou wè ou jwenn anndan fòmasyon an, ebyen Sekrè pou fè biznis sou entènèt disponib pou yo ede w. Coach Jolius, si tout fwa ke ou genyen menm ti pwoblèm avèk Coach Ruth lòske Coach Ruth te genyen l lan, san ezite, diran semèn nan, ou kapab arive swa kontakte m oubyen tou kontakte pwòf la oubyen tou youn nan nenpòt etidyan yo ki kapab ede w, pwoblèm ou an ap rezoud. Ok? Dakò, coach pa m. Pa gen danje. E an nou ale, m pa konnen si gen lòt etidyan ankò ki gen yon kesyon, e kesyon sa li kapab arive abouti swa avèk yon travay teknik. E lè n ap pale de travay teknik, si toutfwa ke ou gen yon pwoblèm e pandan se tan ke ou t ap travay diran semèn nan la. M pa t gade. E ou kapab arive ouvri mikwo pou nou kapab arive ede w. Coach Lanèz Alexis, m panse ki se yon nouvèl, e se yon nouvo etidyan. Li kapab arive, si l gen kesyon, paske mwen mikwo l ouvè, li kapab arive pale, si toutfwa ke li gen yon kesyon kèlkonk. Ok, li gentan fèmen mikwo a. Ok, an nou ale, kilès lòt etidyan ki gen yon pwoblèm teknik, swa pandan l ap etidye, li jwenn tèl difikilte nan yon platfòm, pa gen lòt etidyan la ki gen kesyon? Ok. Si pa gen kesyon, nou p ap pran anpil tan, ebyen n ap gen pou nou klotire rankont lan bonè aswè a. Ok? Si pa genyen kesyon. E kòm dabitid mwen konn toujou fè l, lòske etidyan yo pa gen kesyon, se ke yo anfòm. Ebyen mwen menm, m konn arive pran kèlke etidyan pou m poze yo kesyon, e nan tèl kontni oubyen tou nan tèl modil, kisa l di e se si kisa yo ka fè nan tèl modil. Pou mwen wè, èske etidyan yo vrèman vre y ap etidye e èske yo pote fri selon sa yo aprann nan, èske yo kenbe l. E n ap pran coach, mwen ki coach m ta pran la. Coach Jolius, ban m pran non, ban m chwazi w, se ou menm m wè ki anlè, ban m chwazi w. Coach Jolius, ou pral ouvri mikwo pou nou, ou pral kapab reponn yon ti kesyon sa, silvouplè. E, men se atravè Canva. Ok, se atravè Canva, ou pral reponn mwen ti kesyon sa. Èske w la? W ap gade ekran m nan la? Wi, mwen la, wi. Ok, w ap gade ekran. Pa egzanp, coach Jolius, lè m rive e sou Canva la, yon etidyan ki apèn vini ta di w, kòman yo rele platfòm sa a? Ki non w ap di platfòm sa a? Platfòm sa a? Kòman l rele? Li rele Canva. Li rele Canva. Ok. E daprè fòmasyon an, kisa w aprann? Ok, ok, kisa w aprann de Canva? Daprè fòmasyon, kisa ke ou ka fè nan Canva? Daprè fòmasyon. Canva se yon lojisyèl kote ke ou kapab fè design, ou kapab fè, wi, design, epi se sa. Ok. Ok. Mèsi coach Jolius pou kesyon yo. E ou reponn yo. Se a felisite. E m ap mande pou etidyan yo bat bwavo pou mwen nan chat la pou coach Jolius. E li kenbe, li mal gade si li te kapab twouble m di, premyèman mwen di platfòm sa rele Canva, apre sa m di platfòm sa ki non si yon etidyan ta mande w. Ou wè la? li te la, li konprann sa m vle di l la. Pa gen danje, se yon platfòm kote ou kapab fè design, des affiches, ok, piblisitè, yon pakèt bagay. M ap pran yon dezyèm coach, paske mwen wè tout moun anfòm la. E Ah, bon match wi la. Mèsi. Zanmi, fè pridan, coach Jolis, w ap pran sanksyon, wi, menm Diveltes ou ka pran. Ok, e n ap pran coach Charles. Se pa fòt m, eskize, se madanm nan. Men pa gen danje, pa gen danje. Ok, n ap pran coach Charles. Coach Charles, èske ou disponib? Wi, pwofe. Ok. Ou anfòm, coach Charles, se, ou anfòm wi la nan fòmasyon an? Wi, m ap tann ou, wi. Non, non, èske ou anfòm nan fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt? Èske ou anfòm, nan ki nivo ou rive? Mwen nan nivo entèmedyè a. Nan nivo entèmedyè, wi. Sa vle di, si w nan nivo entèmedyè, konbyen nivo fòmasyon an genyen? Twa nivo. Site tou le twa pou mwen, silvouplè. Debitan, entèmedyè, epi nivo, m ka di top, nivo final. Ok. Nan nivo entèmedyè, nan nivo, wi, se debitan, kisa ke pou pwofesè a plis baze sou li? Pwofesè a baze sou plizyè bagay, men sa li plis baze sou li, se, m kapab di afilyasyon an, demann d'afilyasyon an. Ok. Demann d'afilyasyon an avèk Canva. Paske se de devwa sa yo, depi w pa remèt yo, w p ap pase. Ok. Ok, sa vle di, nivo debitan, pwofesè a Li gen de pwen kle, li gen de pwen kle. Ya, sou pwogram d'afilyasyon e dènye finisman se Canva, se sa? Wi. Felisitasyon, coach Charles. Mwen mete chapo ba pou ou, ou reponn mwen, nòmalman. Mwen wè coach Lanèz leve men l, m pa konnen si se yon kesyon l genyen oubyen tou yon sijesyon. Ou kapab ouvri mikwo coach Lanèz, nou ba w lapawòl, dakò? Bonsoir, bonsoir. Salut coach pam. Mwen salye nou. Non, se pa yon kesyon mwen gen non, se lan mwen tande n ap pale de devwa, m pa konn si se paske mwen fèk vini, gen anpil bagay nou ap pale, mwen wè nwa ladan yo anpil, anpil, anpil. Ok, ok, dakò coach. Mwen an reta nan rankont lan. Ok, se coach Lanèz, ou gen yon semèn nan fòmasyon an? Wi, mwen gen yon semèn, men se premye rankont mwen asiste. Ok, pa gen danje. Ebyen, se lè n ap pale de devwa, anndan fòmasyon, nan platfòm Hotmart la, èske ou pa gentan ap etidye? Kote ou wè fò, e se pwofesè a ap montre w fè tèl bagay, tèl bagay. Èske ou pa deja nan platfòm sa? Wi, mwen ladan yo, men mwen poko jwenn tankou, mwen poko konnen egzakteman ki leson pou mwen etidye. Ou konnen mwen fèk antre, mwen poko jwenn. Pa gen danje. Ok, men pou etidyan ki apèn antre yo, ban m mete yo alèz. M pa konnen. E coach Lanèz, èske se atravè computer w ap etidye oubyen tou atravè telefòn ou? Atravè telefòn mwen. Ah, ok, ok, ok. Men, kòm ou di konsa, ou pa ko alèz, ban mwen fè yon brèf, e ban m bay yon eksplikasyon. Pa egzanp, e menm si w ap etidye atravè telefòn oubyen computer, kenpòt etidyan ki ap gade klas sa, w ap bezwen yon navigatè, swa Google Chrome, ok? Lòske ou bezwen navigatè, w ap bezwen link oubyen tou espas manm, oubyen tou espas manm etidyan yo, ki se sou platfòm Hotmart la, ok? Men ni, l ap prezante konsa. L ap prezante konsa. Yon etidyan ki pa itilize, ok, ki pa itilize aplikasyon Hotmart la, li kapab itilize link sa, m ap pataje link sa pou nou atravè gwoup WhatsApp etidyan yo. Talè, m ap pataje l pou nou. Depi ke ou annik klike sou li, l ap ba ou entèfas sa. W ap wè sekrè pou fè biznis sou entènèt. W ap mete email ou te enskri a, w ap mete password oubyen signa, oubyen tou kòd. Sa ka rive gen plizyè etidyan ki ap swiv nou la, swa ki pa konprann sa k rele password la, ki vle di modpas oubyen tou kòd, oubyen tou senha. An lang pòtigè, yo di senha. Imedyatman ou fin mete ni email ou a, ni kòd la, w ap klike kote make entrar, ki vle di antre. Brèf, imedyatman la, ou rantre la, w ap kapab jis arive wè ou nan espas pou etidye a. Lè w rive la, w ap wè yon etidyan kapab wè pa m nan la, men mwen menm gen anviwon katran nan fòmasyon. Mwen menm se plan renouvle, e renouvle m renouvle. Sa vle di gen nenpòt katran la. Ok, lè w rive la, ou bezwen konprann entèfas platfòm ke w ap etidye a. Poukisa? Paske tout platfòm gon fason ke yo fonksyone. Pou ka domine yon platfòm, ou bezwen toujou sou li. Ou dwe toujou w ap manage. Egzanp, ou gen dwa di, bon mwen menm, mwen bay tèt mwen inèdtan pa jou, oubyen tou 30 minit pou pi piti pa jou, pou m etidye sa ke mwen menm fòmasyon m te achte a. Paske fòmasyon m achte l, gon rezon ki fè m achte l. Ou bay tèt ou jis abitid sa, ou di mwen menm 30 minit pou pi piti, oubyen tou inèdtan. Ou mete alam ou sou telefòn ou, depi lè sa rive, si se nan lè 5 è oubyen tou 6 è w ap etidye, ou mete l. Pou moun ki travay nan nwit yo, ou gen dwa di, bon, m travay nan nwit, m ap sot travay nan lè 3 è, 4 è di maten, ebyen, e nan espas 9 è oubyen tou 10 è, ban m pran yon inèdtan. M ap toujou di nou sa. Gras ak fòmasyon ki fè ke mwen menm jounen jodi a mwen chita lakay mwen m ap travay. M pa ale nan lòt konpayi. Paske fòmasyon an ouvri je m sou yon pakèt bagay kounye a la, m kapab arive pran swen tèt mwen, pran swen fanmi m. Se gras ak fòmasyon an. Ou menm tou ou kapab tou, men ou bezwen ba tèt ou yon disiplin. Brèf, lè w rive la, ou bezwen konnen modil yo. Gen modil 1 jiska modil 7. Nan modil 1 an, ou jwenn entwodiksyon. Lè w klike nan entwodiksyon, w ap jwenn 3 videyo anndan l. 3 videyo a, premye videyo a se prezantasyon kou a, pwofesè a montre w kòman kou a li menm li pral li se repati. Dezyèm nan se yon konsèy de mantalite blende. E twazyèm videyo ki anndan entwodiksyon an, nan modil 1 an, ki se 7 mantalite solid pou yon antreprenè. La, ou vin, bon, mwen menm se sa k vin fè m gen plis kapasite ankò, men anndan videyo sa. Se yon videyo m te fè nenpòt 4 jou m ap tande l pou m vin gen yon lòt mantalite anndan videyo sa. Ok? Apre sa, nan modil 2 a, li genyen 23 videyo nan modil 2 a. 23 videyo sa yo, ou bezwen gade yo etap pa etap antanke debitan. Mwen menm ki genyen 4 an la, m ka annik sote youn la, m ale nan yon lòt paske m gentan pase sa yo, sa m bezwen mwen ale. Men ou menm, antanke debitan, pa al gade videyo anndan fòmasyon an menm jan a YouTube, menm jan a Facebook, menm jan a TikTok. Ou annik pase la, ou annik pran youn, apre sa ou kouri, ou annik sote yon lòt, ou al, non, se pa konsa. Ou dwe gade videyo a etap pa etap. Pa, lè w pran 1, pa al nan 4, pa al nan 3. E pran 1, 2, 3. Se konsa ou dwe aprann li pou kapab byen sène sa pwofesè a ansenye a. Lè sa, ou pral vin konprann chak modil yo. M pa konnen èske ou kòmanse konprann ki se coach Lanèz? Wi, mwen kòmanse konprann. Kòmanse konprann? Wi. Ebyen, ou pa bezwen tèlman, si tout fwa ke ou wè gen kèk etidyan k ap pale de tèl, tèl tèm nan, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm, w ap rive ladan. Men objektif klas madi ni jedi a, se pou ede nou si nou genyen yon ti difikilte pandan se tan ke n ap etidye anndan platfòm sa a mwen sot moutre w la. Si w gen yon ti difikilte, ou gen pou devwa di nou sa anndan rankont madi e jedi yo. Èske w konprann? Wi. Ya. M pa konnen si w gen kesyon ankò. Bon, m ap prepare lòt kesyon pou yon dezyèm rankont. Ok, ok, si toutfwa ke w pa gen kesyon ankò la, w ap prepare. Èske m ka poze yon ti kesyon? Wi. Ok. Èske ou pako gade Mantalite Blende, grenn videyo sa a? Non, mwen poko. Ou pako antre nan espas pou etidye a? Mwen te mande coach Desidieu. Li te ban m enfòmasyon, mwen te antre, men m potko fin konprann, mwen te ale nan modil 1. Wi, lè w al nan modil 1 an, kisa w te wè? Li te ban m tout eksplikasyon. Sa ou eksplike m la yo, li te di m tout. Ok. Men mwen potko pratike. Ou pa t ko pratike? Non, poukont mwen. Ok. Men se pandan se tan ke w ap telefòn nan, èske ou santi ou genyen ti lakin, ti difikilte pou kapab arive itilize l nan fòmasyon an? Mwen te genyen ti lakin nan, men kounya la, mwen vin gen plis entèlijans, mwen vin plis konprann kounya la, m ap kòmanse repliye. Ok, dakò, dakò, dakò. Se nan ki peyi ou ye, coach Lanèz, silvouplè? Ayiti. Ayiti ou ye? Wi. Waw, waw, mezanmi. Bat, bat, bat bravo pou coach Lanèz mwen ki Ayiti, mezanmi. Nan moman sa a, gade, li 8 è Ayiti, ou wè nou menm, swa nou Brezil, nou Chili, nou Kanada, nou Etazini, li menm, li jis Ayiti, li fè, li pran tout tan l pou l vin nan dan rankont sa. Sa pa merite, bon, sa plis ke bravo mwen menm. Sa plis ke bravo. Coach Lanèz, apre rankont lan fini, w ap jis ekri nan gwoup WhatsApp ou ye a, ok, sekrè pou fè biznis sou entènèt, coach, espesyalman coach Jameson, l ap ba w yon bonis minit, ok, l ap ba w yon bonis minit ki evalye anviwon 500 goud, dakò? Ou kapab ekri nan espas gwoup kote ke w ye a, ebyen pou gwo efò sa w fè a, fanmi sekrè pou fè biznis sou entènèt ap rekonpanse w, dakò? Ok, mèsi davans. Ya. An nou ale, si tout fwa ki pa gen lòt etidyan ki gen kesyon, ok, nou pa fè plis kòmantè, nou pral fème, lè sa n ap voye nou ale, si tout fwa ke nou pa gen kesyon. Si gen moun ki leve men l, gen lè se Coach Edner. Coach Edner, ou kapab arive pran lapawòl, Coach Edner. Bondye beni nou, nou salye nou trè fò nan non Jezi, e espesyal a Coach Jameson. E nou pa leve men non, nan se d'une manière paske nou t ap salye coach la, men ikon nan te rete sou pwofil mwen an. Men oblije m salye nou, e nou pa gen tèlman gran choz pou di. Nou felisite vrèman e coach, e kouman rele, coach ki Ayiti a, kouman? Lanèz. Lanèz. Nou felisite l, nou di bon kouraj. Malgre nou konnen bon, bagay yo pa fasil vrèman, bon, si w fè gran efò sa, ou la, m konnen gen yon kote ou vle rive. Men sitou pa dekouraje, men Bondye nan mizèrikòd li va ede w rive. Ok? Bondye beni nou, se sa m te gen pou di. Dakò, coach Edner, mèsi pou patisipasyon, dakò? Ok. Mwen wè coach, genlè se coach Jean Robert, genlè ki leve men l toujou. M pa konnen si gen yon kesyon. Coach Jean Robert? Non, se yon erè. Ah, ok. Bref. Mwen di chak grenn etidyan mèsi. Si toutfwa ke nou pa gen kesyon ankò, paske m pa vle pou m kapab arive rete avèk nou, etandone nou pa gen kesyon, nou pa gen difikilte, n ap etidye byen, se a felisite. Ah, mwen wè yon coach ki coach Hugens. Coach Hugens. Ou kapab arive ouvri mikwo, coach Hugens. Ou mèt pale, coach pa. Coach Nerison. Ou leve men w, men mikwo w aktive wi, men m pa wè ke w pale non la, m pa konnen si se volim aparèy ou a. Ok, bon. Se pa fòt mwen non la, coach Hugens. Wi, mwen felisite chak de nou, espesyalman ou menm. Espesyalman ou menm ki te kite yon travay kèlkonk pou te kapab vin patisipe nan klas nou abityèlman. E pa bliye fanmi Sekrè pou fè biznis sou entènèt, li bezwen ou menm pou konekte. Lè m di konekte, konekte nan sa ke li ap ansenye w yo. Sa ka rive gon moman difikilte gen dwa vin sou ou, men pa bliye fòmasyon an. Pa bliye vizyon an, se pou nou arive atenn tout Ayisyen nèt an jeneral, pou n vin moutre kòman pou yo vin fè sa k rele biznis sou entènèt, paske gen anpil sekrè ki kache. E m sonje lòske m te fin antre nan fòmasyon an, e m te poze pwòf la kesyon, m te di l, èske si m kite travay mwen, èske vrèman vre m ap kapab jis arive fè kòb sou entènèt? Li pa t ban m yon repons egzat, men l te kite m pou m te panse. Li te di, bon, Coach Jameson, li se, nou pa t gen coach la non, mo coach la pa t ko parèt paske se de tanzantan sekrè yo ap vini, mo coach la pa t ko vini. Brèf, de la etan ke pwofesè la te di m, bon, e entènèt la gen anpil bagay, Coach Jameson. Men, li mande pèsistans. Menm jan l te di l anndan se videyo fòmasyon. M pa janm bliye sa. Nan de twa mwa, chè m santi gon bagay k anndan m, m pa vle rete nan glas la ankò. Paske chak lè m manyen poul la, chè men m frèt. M santi gon bagay k anndan m di, a, ban m fokalize m nan fòmasyon an plis. E se si sekrè sa m tande a, fòk mwen jwenn li. Efektivman, wi, m fokis. Pwofesè a te gen yon coaching 5000 reyais, m ap di nou sa. Menm si pwofesè a ta gen nenpòt sa w wè l ta di w la, li te mèt te koute kòb ou wè l di a. Ou pa bezwen konnen se yon moun ki pral pwofite w. Non. Non. Sa w wè l ap ba ou a, li mete tout li menm pou l ba ou l. E se si m te arive pran coaching sa. Men gras avèk coaching sa, jounen jodi a, m kapab di, si m ap manje yon pen, se gras avèk fanmi Sekrè pou fè biznis sou entènèt. Ou menm ki apèn antre, oubyen tou ou menm ki te deja la 6 mwa, 1 an, 2 zan de sela, pèsiste. M konnen gen nan nou menm la ki gen nenpòt 1 an, oubyen tou jis 2 zan, oubyen kèlkonk, nou gen dwa pa nan nivo pou n ta nan nivo a. Men rezon, se paske ou mòde lage. Sa m si. Se paske ou mòde lage. Men si w te fokis, m garanti w, afè 2, 3, 4 mil reyais moun ap touche, non, moun ap touche 1200, 1300 reyais, afè 3, 4, 5 mil reyais la, se bagay si w te fokis, ou t ap kapab. Paske wè nou chak ki la, nou gen yon kapasite diferan. Mwen menm, sa m ap fè Gen dwa se pa li ke w ka fè. Men ou ka fè yon bagay. Lè w fè l li bon, moun ap peye w pou li. Men ou bezwen fokis. Ou bezwen fokis pa nan sa. Gen moun nan la ki gen dwa nan affiliate marketing, li nan dropshipping, li nan trading, li nan yon pakèt lòt bagay. Menm jan pwofesè a te di, nan dezyèm videyo a m kwè ki te di, qui embrasse trop mal étreint. Yon moun ki ap plede pran sa, manyen sa, manyen sa, manyen sa, w ap soti de bra vid. Fokis sou sa w wè lè w ap fè l ou santi w alèz la. Fokis sou li, m garanti w, nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, y ap konte w pami moun k ap fè siksè. Y ap konte w. Men, depi w nan sa, w nan sa, m garanti w, w ap jwenn yon ti pen. W ap jwenn yon ti pen pou w konprann, pou w manje. Men ou p ap jwenn sa pou w ta jwenn nan. Mwen renmen nou anpil, mezanmi. Se yon plezi pou m, konprann, pou m wè mwen dèyè yon konpitè, m ap ede yon Ayisyen. Se sa pou pwofesè a li menm li te mete anndan tèt mwen, monchè m kenbe l. Santi ke li toujou di nou, lè n ap sèvi moun, n ap pwospere. Make pawòl sa. Mwen mete li nan yon kote m ap travay, pou chak lè m wè l, pou m sonje mwen dwe sèvi moun. Lè m fin sèvi moun nan, moun nan peye m, e m benefisye. Pou rezon sa yo menm, m ap di w, pa neglije. Gen yon Ayisyen ki bò kote w la, menm si w wè Ayisyen, anpil moun ap di Ayisyen pa gen tèt ansanm. Manti. Ayisyen gen tèt ansanm. Ayisyen pa renmen sa ki pa bon. Apa nou la, e paske nou santi gon bon bagay la ki fè ke nou met tèt nou ansanm la. Ebyen, m ap di w, ede moun. Rezoud pwoblèm ki nan lavi moun, demen si Dye ve, w ap pwospere. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye se te Coach Jameson. Spesyalman moun ki fè ke nou kapab kanpe la, ebyen, se gras avèk Pwofesè Michelo, fanmi sa, ede l priye. Ke Bondye beni nou. Nou la pou jedi si Dye ve avèk Coach Michelo. Bòn sware, ke Bondye beni nou.